gason pa kanpe, se te yon jounen, ebyen, pou lapolis te kontinye mete gason atè. Jodi an la, fòk nou di w, Laskawobas se prèske la nou depoze valiz nou, paske nou wè, ebyen, semèn sa a, lapolis pa deside bay vag menm nan Laskawobas, se la nèg y ap fè koze, se la nèg y ap blayi valpa, se la nèg y ap keyi vakabon. Paske jodi an la, nèg Viv Ansanm yo, yo menm plan yo, se pran tout peyi sa an otaj. Se pran tout Ayiti, epi kounye a se yo k pral pase, ebyen, lapolis lòd. Paske gen yon nivo ke nèg yo gen kontwòl peyi a nan men yo, se lè yo vle pou yon polisye petèt met tèt ou deyò. Ou konprann, se nèg yo k pral pase lòd. Ebyen, lapolis avèk popilasyon nan Laskawobas ki di yo p ap kite sa fèt. Ebyen bagay yo te vrèman chofe pou jounen an la a, e selon enfòmasyon, ebyen genyen polisye, ebyen ki tonbe nan Kenskòf, genyen tou anpil bandi ki yo menm tonbe nan Laskawobas, mèdam e mesye. Genyen tou èks polisye Le Sauvageur, tout moun konnen se youn nan nèg, ebyen ki toujou di l te konn batay anpil nan peyi a, kidonk misye te konn kraze anpil bandi. Bon se sa ki di, mwen m pat la m pa konnen. Ebyen misye la li menm ki pare pou tounen nan peyi a. Paske si gen bon kondisyon, si bagay yo vrèman ebyen rantre nan lòd, Le Sauvageur se youn nan nèg ki prè pou tounen an Ayiti pou kapab vin derasinen gang nan peyi sa. Viv Ansanm, ebyen Le Sauvageur li menm misye kontinye bay lapolis kèk konsèy pou kapab fini avèk plan gore sa yo, donk ki se bandi Viv Ansanm yo. Se konsa tou nan Gonayiv, popilasyon an te leve kanpe jodi an la, anpil manifestasyon ap fèt pou mande leta pran, bon, ki leta? Bon, antouka, pou leta pran responsabilite yo, paske moun Gonayiv yo menm sitou ki kontinye ap mande, ebyen, jistis pou Ti Wil, nou konnen ke lapolis te lage atè e misye pa leve. Antouka, ann koute pou plis detay. Bòn ekout, n ap tounen. N ap pral gade si n ka pale avèk majistra Fredo depi Tigwav e depi Laskawobas. Nou aprann ke ta sanble genyen plizyè bandi ki rive, ebyen, mouri anwo a Laskawobas. E n ap gade si n kapab jwenn majistra a e si n te ka fè ti pale avèk li, e si li disponib. Donk, ta sanble lapolis avèk brigad Laskawobas la mete dòmi nan je plizyè bandi nan Laskawobas, men n ap gade si n kapab jwenn majistra Fredo depi Tigwav, depi Laskawobas, men telefòn nan ap sone, donk nou poko ka jwenn li. Sa ka rive ke li pa disponib, men kanmenm n ap fè efò si n te ka jwenn majistra a. E menm jan tou m pral pale avèk majistra Kenskòf lan, e ta sanble genyen polisye ki ta mouri, ki ta mouri, daprè sa otorite yo fè n konnen jodi an, se sa wi, yo aprann nou ta genyen polisye ki ta mouri, ok, men toutalè nou pral o nivo Kenskòf, e sè m Imakila, m salye ou. E nou prale Kenskòf toutalè, piske nou aprann ta genyen atak bandi o nivo Kenskòf e genyen polisye ki ta mouri, men nou pral eseye fè kontak avèk Fredo avan. Donk, n ale nan Kenskòf, peyi Dayiti. Bon, nou konstate ke majistra a sanble an liy. Wi, majistra a sanble an liy, e n ap gade si n kab jwenn yon lòt sitwayen. Si telefòn ap sone, epi n ap pale a majistra a toutalè sou evolisyon ki genyen o nivo, donk, Laskawobas, e nou aprann ta sanble genyen bandi ki ta tonbe. Byen di wi, ta sanble gen bandi ki ta tonbe nan Laskawobas, men n ap tante si n te ka jwenn majistra a, menm pou omwen 2 minit pou l te ka ban nou kontrandi sou sitiyasyon ki ou evolisyon ki ta genyen nan kad dosye Laskawobas lan, paske nou aprann ta genyen bandi ki tonbe. Epi, bon, nou poko ka jwenn majistra Fredo, e nou prale Kenskòf, nou pral pale avèk majistra Massillon, piske nou aprann ke bandi ta atake, ebyen, ta fè atak jodi an, ebyen, e nan Kenskòf, e ta genyen polisye ki tonbe, nou di ta, paske majistra pral eseye konfime sa pou nou dirèkteman si n rive jwenn li, donk nan telefòn. Donk, sa ka rive, men, daprè sa li di n maten an, ebyen, bandi yo atake, ta genyen polisye ki ta tonbe. N ap eseye gade sa l di la. Di bandi atake komin nan, malgre nou te anba dlo ak van Melissa anpil detonasyon, polisye rive mouri, tèt chaje, malgre kri dalam yo nan mande entansifye operasyon yo nan Keskòf, anyen pa fèt. Antouka, se sa majistra Massillon ekri maten an pou l di m ke bandi atake ebyen komin nan genyen polisye ki ta mouri. Alò, m p ap di ta, paske e li k di mwen, li di m polisye mouri. M pa di ta. Se yon otorite ki konfime mwen, m pa bezwen di ta. Ebyen, otorite a di polisye mouri. Donk, te m bay nouvèl la, e selon jan, donk, majistra a, li menm, li di l, donk, nou poko kab jwenn pèsonn o nivo Kenskòf, o nivo Laskawobas, e pou n ta konnen, ebyen, kisa ki pase sou Laskawobas, piske nou aprann genyen bandi ki ta tonbe. Yo, m pa byen konn kòman lemond ap wè m. Sa se nan mouda yo. M debake avèk on BDU, bòt mwen nan pye m, teni militè m sou mwen. W ap fè peyi w, m ap fè peyi m. Paske se militè w, paske chèf ou te ye chèf la, pa bliye sa. Non, e pa sa sèlman monchè, ban m di w bagay baz. W ap fè peyi w, m pa di w anyen. Pa vin di m sa pou m fè la tou. M ye la, m prezidan Dayiti. Youn nan bagay k ap priyorite pou mwen sekirite. Se nòmal. Sa e premye bagay li ye tou wi. Men. Tande, non lè m di w sekirite, pa sekirite pou manda pa m nan non. M ap pale w sekirite a long tèm. Paske youn nan bagay ki t ap enpòtan pou, m pa pale w sekirite ti bout tan. M ap pale w sekirite a long tèm. On jèn gason, on jèn gason, tande wi, on jèn gason, on jèn fanm, ou fin lekòl, m pa bezwen konn si w te gen plan pou vin doktè, enjenyè, Wow, ou fin lekòl premye 1 an ou sipoze ba li nan sèvis militè, pwofesyonèl oubyen polis nasyonal Dayiti. M ap peye l pou ou. Pwen ba. M gon fon m mete pou sa. Pwen ba. Paske nou gen anpil kòb n ap gaspiye, nou gen nou gen dola ameriken dyaspora yo ki toujou al anba a. Jiskaprezan pa gen sa pa gen okenn moun ki konn sa k regle a kòb sa. Dola ameriken dyaspora yo toujou al anba a. Pa gen okenn moun ki pa gen okenn moun ki gen rapò de kòb sa a menn. Menm dola ameriken sa, menm dola ameriken sa te ka konstwi yon bèl gwo stad, menm dola ameriken sa te ka peye lapolis pou pwòp tèt li, menm dola ameriken sa te ka achte yon sèl, tande wi, yon sèl, m pa di 2 non, yon sèl elikoptè blende pou fòs lame Dayiti oubyen pou polis nasyonal Dayiti. Anben kidonk menm dola ameriken sa, menm sipò sa, m panse nenpòt moun ki pral vin la, Sovajè, lè misye, lè misye fini pou m plase yon mo wi. Yeah, m ap ba w pale wi Zobèf. M panse ke menm, menm, m panse plen mwayen pou yo egzije kèlkelanswa ti jèn, de, premye, depi w fin lekòl, premye bagay ki sipoze fèt, ou sipoze bay 1 an avèk Polis Nasyonal Dayiti oubyen Fòs Ame Dayiti. Yeah. Epi m panse s on egzijans li ta sipoze ye tou. Kòman, yo, m panse s on egzijans e t ap gen gwo prizon pou bagay sa wi. E sipoze gen, nenpòt moun k ap vin pale ki pa ka vin a bagay sa yo, pa vote yo. Ou pa ka gen, ka, ou pa, gade, li pa ka, li pa ka dizè di maten pou gon timoun katran ka on vwazen, fòk ou rele polis pou li, byen rapid pou konn sa k pase. Paske, e meyè fason pou ede plis moun vin fòme, pou ede plis moun vin al lekòl. M pa konn si w konprann non. Yeah. Se meyè fason pou plis moun vin al lekòl. Deside pran yon nèg ki pa fòme ase o nivo edikasyon. Omwen nèg sa a, ou p ap pran nan lapolis, men lis sa a ou pa ou p ap pran an, tou pran l ou remèt li bay BSAP, oubyen ou pran li remèt li bay lòt nèg yo ki ta di nèg la, men tèl bagay, men tèl bagay, nèg sa a yo, men tèl bagay, men bagay. Ou pa ka pran yon sèl grenn nèg, yon sèl politisyen, ou mete 6 polisye dèyè do l. Lojikman se. Pèp menm ap mouri. Talè wi, lojikman polis, pil polisye, pil sesi, pil sela pa sipoze dèyè do nèg sa yo. Ke nèg yo aranje yo kreye yon lòt, yon lòt, yon lòt, yon lòt, yon lòt bagay pou sekirize nèg sa yo. Sa se, sa se, sa se dezyèm pwen an. Men bagay ki primòdyal, kèlkelanswa nèg ki ap vin ba nou bèl chantaj la kòm tande pral gen eleksyon, fòk gen pèn de mò pou politisyen yo. Klè. Si pa gen pèn de mò pou politisyen yo, nou fèk kare nan kòve. E kèlke, e pou moun k ap tande yo tou, kèlkelanswa nèg ki pral pote kandi, ki pral pote kandidati la, fòk nou asire nou fanmi l, madanm ni, pitit li ap viv sou sòl la. Dan le ka kontrè, nèg sa yo sispann vote yo. Paske m tande pral gen eleksyon trè byento la. M pa konn kòman yo pral fè l. Paske w imajine w, yon palè anba mòn Marinèt tou kraze, pa janm refèt, pral gen eleksyon. E lojikman, si nèg yo, avan yo fè eleksyon, m panse, fò nèg yo ta plase Palè Nasyonal nan tèt, nan tèt Fò Nasyonal. But, priyorite life lan, jan m te di l lan menm lòske m pale, m pale, m pale, m pale, fòk gen pèn de mò pou senatè yo, pou depite yo, pou yo, pou gwoup nèg sa yo, avan nou rive sou nèg anba yo, pou n asire nou sa k ap repete la, deriv k ap repete la pandan nenpòt 15 an, 20 an, pa repete. Pa repete ankò. Epi kòm de Guy,